chanèl la, se Kevin Simple. Jodi a m vin pataje yon sekrè kache sou WhatsApp ke ou menm ou poko devwale, ke mwen vin pataje. Se toujou yon plezi pou mwen pou m pataje des astuces ki vrèman enteresan pou fè pou ou jere pwòp tèt pa w. Anvan m kòmanse videyo a, m ap di nou abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou pa pèdi okenn videyo m ap lage. Ou menm ki fèk kòman, ki fèk ap gade videyo sa, epi m ap di w pou peze ti klòch la pou pa pèdi okenn videyo m ap lage. Pou se premye moun ki gade videyo sa an premye. Kisa w ap fè? W ap monte sou Play Store. W al telechaje yon aplikasyon ki rele ChatSnap. Kounya w ap da download. Kòm mwen m deja download li, epi ou wè l tou monte konsa. Kisa m ap fè? M ap fè bak, m al monte anndan aplikasyon an. Lè w fin download aplikasyon an, w ap antre sou li, w ap wè l parèt konsa. Ou pa bezwen fè anyen sou li. Kisa w ap fè? M ap fè bak. M ap pral monte sou WhatsApp mwen. Lè m fin monte sou WhatsApp mwen, epi w ap itilize yon kontak. Epi m pran kontak sa, m pral wè konbyen mesaj mwen konn ekri, mwen ekri avè l. Epi tou, konbyen emoji tou mwen pataje ansanm avè l. M ap peze 3 ti pwent nan tèt la, epi m ap peze more. Epi m ap peze export chat, epi m ap peze sa. Fin peze li, lè w rive la, ou pral chwazi aplikasyon te download la. Peze l. Epi li parèt konsa. Wè, li tou monte sou aplikasyon an. Sa se, sa, premye sa anlè a, 27 twazyèm mwa 2021 a 4 è 46. Sa se lè mwen te, sa se lè, ban m ba nou ti zo, sa se lè mwen ekri moun nan. Sa se dayè dènye mesaj ke mwen te voye bay moun nan. E li menm, sa se lè mwen te ekri moun nan. Epi tou a se a 4 senkyèm mwa 2021 a 11 è 46. Sa vle di, se lè sa m te pran fen lè m t ap ekri moun nan. M te kòmanse le 21, m fini le 4 senkyèm mwa, m fin ekri ansanm avè l. Total mesaj, sa vle di total mesaj mwen ekri avè l la se 278. Total word, a mwen ekri 1046. E total lèt, mwen ekri 2887. Total fichye, mwen ekri 64. Total emoji, mwen ekri 6. Epi total link, mwen voye yon sèl link ba li. Epi mwen pral la. Epi lè m rive la, m ba nou ti zoom, lè m rive la, mwen ekri l, sa se mesaj ke mwen te pataje ansanm avè l. Mwen menm mwen ekri 442, 2, epi li menm li ekri m 136. Epi word la, se toujou menm bagay, men li ekri m 109, mwen menm mwen ekri l, li ekri m 430, 437. Epi tou, m ap desann anba, emoji a, sa se kantite emoji nou pataje. M pataje 5 emoji, li menm li pataje yon sèl ansanm avè m. Epi tou, sa se fason, sa se stil mesaj lè m ap desann anba. Lè w rive la, sa se stil mesaj ke mwen ekri l. Pa egzanp, kilè mwen te ekri l, kilè mwen fini ekri l. Epi, m te kòmanse ekri l le 15, epi mwen fini 26, twazyèm mwa 2021. Jou sa, m te ekri l yon sèl mesaj. Epi, 26 sa, m te ekri 44 mesaj. Epi, m ap desann anba, m pral montre lòt toujou. Lè w rive la, sa se plis mo ke ou itilize lè w ap ekri moun nan. Ay plis mo ou plis itilize, pa egzanp, lè w ap ekri ansanm avè l, ou plis itilize, sa se plis mo mwen menm mwen itilize lè m ap ekri avè l. Epi m desann anba, sa se emoji, sa se plis emoji mwen itilize. Pa egzanp, lè m ap voye yo, sa se plis emoji mwen itilize.